pa janm pase nan baz la menm. Yo, m pa fè fanm konfyans ankò non, papa. Ah, bon, yo pa janm pa fè travay. Yo, fanm yo pa bon non, menm. Ou konnen bon koze, bò isi menm, e mwen gen. E apre menm, e mwen k ap fè koze menm. Ou konn mwen de m pase nan baz baz, m kraze. Kounya w konvèti kounya wi. Men, konvèti, m ap janm konvèti menm. Ou toujou lan menm bagay ou te ye a. Menm bagay la baz, kòman konvèti? Yo, talè menm, m ap janm Yo! Ou prèske rive menm. M ap tann ou nan baz la. Sa mafya sa ap vini tou? Misye ap la wi nèg. Ebyen n ap tann misye. Yo! Misye vin, ou wè lè misye vin la, ou konnen e nèg ki renmen fè djòlè kay se li. Ak gen la, gen la. Se konsa misye ye menm. Yo, kòman? Pa bò isit nèg, se nou ki gen hit baz. Kòman fè sa? Yo baz, m pot sexy la menn. Yo, ou konn tande sexy dous? Nou tout renmen sexy mesye. Yo, manzè sèlman dous baz. Yo! Konnen w pa konnen baz. Konsa pou sexy la wi baz. Ou gon sexy tou? Wi. Enben tout sexy yo, enben on kou nou fè mesye. E mwen menm tou. Ou gon sexy tou? E sexy pou nou gen menm. Yo, yo, ok. Ok, mwen kòm madanm mwen Mika pa ka vin kote avè m. W ap rele paw la. Ou ta anvi rekonèt madanm ou? Nou ta renmen sa. Mesye m pa ta anvi pou nou rekonèt. Pase sexy sa, apèn li pase. Rele l pou mwen, rele l, rele l menm. Sèl wè n ap wè mesye n ap gen anvi. N ap anvi mesye. Bon m di w mèt rele l. Ok. Mwen blaze devan nou wi mesye, m pa gen gwo telefòn non. Ah, ok, oh, sa pa yon mwen bon, fanm yo konn abitye wè gen gwo bagay. Fè ti silans. Ok. M pa jwenn li non, yo di m kounye a. M ap retounen apèl la ankò. Retounen apèl la, ok. Lè w pa kwè nan bouche, y ap. Bon djòlè, wi. Alo? Sa k gen la baby? Ou la dat m ap rele w la w pa janm pran telefòn nan. Kote w ye la, lakay ou ye? O cheri ban m, si w te ka pase deyò a kote w konn wè m nan. Ijan ijan wi. W ap vin kounya la? Enben ok, m ap tann ou cheri. Paske yon pawòl sekrè m bezwen di w. M p ap ka di w li nan telefòn pou w pa ka pran pawòl la. Enben ok bebe. Twòp monchè. Fè vit, fè vit. Yo bay vag monchè. Ou wè mesye, epi tou, ou wè on a, ke nenpòt fanm ki pase nan zòn nan mesye, dayè nou, ou gentan konnen nou gen. Yo, ban m di w, ban manzè la, m pa blaze non men, nou pa blaze. Blaze, m konn lanmou sovaj mwen, pou manzè lan bouch an baz, lè m ap bay li frè. Sexy dous. M ta swete pou kenbe la. Wi monchè. Ban m di w, ou wè fanm nan men, li konn sa li gon gouyad baz. Yo, tansyon l te twò fè baz. Jésus! Yes! Yes! Bagay serye wi. Lè mwen se menm nan fin abiye nèg. M pa wè kenn moun ka konpare avè l non nèg. N ap bay ti manno la. Lè l flòt mwen son bat chat. Yo, ou konn tande ti manzè dous. Mesye, n ap tann. E sa nou gen ya nou pa vle pale mesye. Paske yon djètleman 2022 konsa mesye, pou panse m pa t gen bon fanm nan men m. Yo, ban M ap di pinga w wont nèg, pinga se fanm an nan men. Pa bò isit se nou ki gen hit papa, kòman fanm w la? Ok. M konnen nan zòn nan la ou sèl ti sexy ki gen baz e sèl pou mwen. Sèl pou ye. Yo, manzè men. Yo sa fanm mwen. Fanm ou a. Bon, bon te di fanm w la, m ka vin ap di fanm w la. M ap wè pou kiyès li ye, m ap wè. Mesye, twòp diskisyon. Mwen m ap tann nou devan la, m ap tann madanm mwen. Tande mesye, m ap fè nou prezante. M ap prezante nou madanm mwen. Tande mesye, fò nou gen respè pou de lè lwen nan lari. Mesye, a ok. Mesye nou ap fè diskisyon. Kòm ou di fanm nan e pou lè fanm nan vini n ap regle. Enben, gen lè lè m mete linèt sa e klè m pa wè nou di. Bebe, men nèg dous la. Gad fè figi w. Gad yon wont yo bay misye. Gad fè figi a sanwont lan.